Ban m fè zoom sou grenn mango sa pou m rakonte nou yon istwa, yon bagay ki pase. Nou wè jan grenn mango a move? Ban m rale l. Gade alantou li, pyebwa sa chaje mango. Pa ti mango k nan pyebwa non, yo pandi sou tout devan baryè a. Men grenn mango a anlè a, se sou li zye m tonbe. Depi yè, n ap voye wòch sou grenn mango sa. Grenn mango sa bring back memory pou mwen. Paske lè m wè tout efò, depi nan yè wi, n ap bat pou n lage, n ap bat pou n lage mango atè nou pa kapab. E maten an m leve m al jete fatra a, je m retounen sou mango a ankò. Paske kòmsi bote l atire m, frechè l atire m and everything. Sa raple m yon moman, m sonje, m t ap kriye paske gen yon moun ki te di yon bagay de mwen ki te tèlman di. Aprè m te fin fè 2 fos kouch, m opere and everything, swiv doktè and everything. Bon, m di lè m, let focus on something else. Paske at the end of the day, m pa ka fè vi m ap, you know, focus sou yon grenn bagay, pandan se tan m pa gen kontwòl sou li. So, ban m focus sou lòt bagay. Ban m al lekòl, ban m try to move on. And along the way, ou konprann? M a take care sa, because I do everything in my power. So, what else you want me to do? Epi, yon moun nan antouraj mwen, nan sen m, se te nenpòt ki sa l ap di pa ye, ki di ke, yo, Sarah just pa focus sou afè pitit li. Sarah se sou lekòl li focus, sou fè zuzu, se sou afè nurse li focus, se sou afè edikasyon, se fè enteresant, se epi se sou afè bote l, se jere bote l, se nan bote l li kwè, nan bote l, nan nurse li, nan sa l kwè, bagay sa yo. O, pitit se maryaj se 20, pitit se 21, da, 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 da. Ah, pil koze. Pandan se tan, moun sa li te la, li te wè tout sa m te go through, li te wè tout, kòmsi estrateji, tout sa m te fè, you know. Epi, lè m tande sa, sa te tèlman fè m mal, paske se pa nenpòt ki ki di sa, ou konprann? Epi m t ap pale avèk yon advisor. Epi li di mwen, ban m di w ti pitit, ou gen laj pitit mwen. Li di w, wè, se sa k fè bagay mango a retounen, wi, nan tèt mwen. Lè m wè mango a bagay la tounen. Li di m, ou janm wè y ap voye wòch sou mango vèt? Li di sa pa janm fèt. Li di jamè, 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 yo pa janm voye wòch sou mango vèt, se sou mango mi yo voye wòch. Li di ou wè moun k ap di sa, ou konn kisa l ta renmen? Li ta renmen pou pran yon vye rad sak met sou ou, pou w ap mache nan jèn tout jounen, oubyen pou w ap trennen kay doktè. Li ta renmen pou w ap kriye tout jounen, pou w pa janm gen jwa, pou w pa janm gen lapè. Se sa moun nan ta renmen, pou w ta sanble yon mango vèt. Li di, men vi ke moun nan wè ke ou, kòmsi ou pran limann nan, ou fè limonad avè l. Gen de bagay yon moun viv, li te ka mouri aprè, men moun nan vin jalou de fòs ou genyen pou deal avèk sa. Kòmsi moun nan wè ke ou pa kite w abat, kòmsi you living, kòmsi ou bay tèt ou, you give yourself a life, ok? Ou di tèt ou, it's not the end of my life, I have to move on. Paske gen moun ki t ap rive nan sitiyasyon pa w la, yo stuck. Pa gen anyen yo t ap ka fè nan lavi yo ankò, ok? E tout sa antre nan pwosesis pou kenbe gason. You know, moun nan mèt konnen l pral mouri, doktè di l, li pa ka ansent, li pa ka fè yon seri de bagay, jis pou l kenbe gason, pou l fè gason plezi, l ap ansent kanmenm, pou l mouri kanmenm. Mwen menm sa m ap di nou an, m konnen nou. M konn moun doktè di l si l ansent, vi maladi ke l genyen, l ap fatal pou li, l ap terib pou li, li still ap try to get pregnant. Jis pou menm, pou nèg li ka rete. Ok? So, kòmsi, jan de madan gason sa yo, se jan de vi sa, ou menm ki kote yo, yo ta renmen pou genyen. Kòmsi pou sakrifye tout sa w ka fè, tout avni w, tout bagay, nan sèl fokis. Mwen, m toujou di moun sa, si m ap gon pitit, premyèman, m ap gon pitit pou mwen, pou m satisfè tèt mwen anvan. Vi ke papa l ap yon pati de lavi l, l ap pou papa l tou. Ok, se nou de. Men, pou fè pitit mwen, se desizyon m. Pandan se tan, at the end of the day, gen moun ki just chwazi yo di w, ki ka anfante, epi yo di w yo pa deside fè pitit. Ok? So, sa te fè m mal nan moman moun nan te di l lan. M pa fokis sou afè sa, se afè bote m m ap regle, se afè nurse m m ap regle, se afè al lekòl mwen m ap regle and stuff like that. You know? E lè moun nan te di m sa, l te remonte m vre. Pandan m ap pase deyò a vre, epi je m tonbe sou mango a, m di, damn, gad kijan mango anfòm, mesye. Lè w reyalize vre, gen de sitiyasyon, e pa sèlman sa. Pa egzanp, yon moun ki go through yon divòs, epi moun nan wè, kòmsi, ok, at first, yon 2, 3 mwa ou pa ok, men apre sa moun nan wè w reprann lavi w, ok, ou sòti, ou rankontre moun, ou refè cheve w, ou kòmsi ou ap viv djòb ou, ou fè tout sa w gen pou fè, you living your life, moun nan di, oh, li pa bezwen nèg la vre non, gade, gade kijan, gade sesi. Nou konn mantal, nou konn ayisyen sa yo, nou konn tip de bagay sa yo. But that hurt. Men, tout moun pa process menm jan, tout moun pa bagay menm jan. Mwen menm, m chwazi pou m viv. That's my choice. Hey, that's my choice. M chwazi pou m viv. M chwazi pou m kontan chak jou. Menm tout kote m pase, m toujou di moun sa. I don't deal with drama. Mwen menm kote m ye la, m chwazi pou kè m kontan chak jou. M chwazi pou kè m kontan chak jou. M leve m jwenn mari m bò kote m, manman m ok, frè m ok, mwen manje, m pran machin mwen m al travay, bil mwen peye, mwen check up mwen, mwen an sante. M pa wè ki rezon m genyen pou m pa kontan chak jou. M pa wè ki rezon pou m genyen pou m pa fè fèt chak jou. M pa gen milyon men bil mwen peye, m pa gen milyon men m manje chak jou. M pa gen milyon men, yo, I'm happy with my life. M panse pi move bagay moun ka, sa k fè moun ap vòlè, fè yon seri de bagay, kòmsi moun rayi moun, se paske first moun nan pa happy avèk life li. I'm happy with my life. I'm happy with my life. Ok? I'm happy with my life. E premye kondisyon, chak leve m leve maten, m met de pye maten, m di, Senyè, mèsi pou souf la. Mèsi pou l'air et le mouvement. Mèsi paske m dòmi, ou pèmèt mwen reveye ankò. Jounen an nan men w, se ou k ap fè l. Men sèlman voye benediksyon pou mwen, stope tout sa k pa bon sou wout mwen. And I'm happy. I'm happy. I go out with my friends, you know. I go to school. I do my job. You know, I take care of my family. Not perfectly, but I take care of my family. You know? M ap pwofese nan fwa mwen, fwa ke m chwazi. So, what else? Gen moun ki bezwen yon pakèt lòt bagay pou yo happy, e sa k fè yo toujou malere, men I'm happy with my life. Donk, le fait ke w happy with your life, li deranje yon sèten moun. Sa vle di se pou te nan yon sitiyasyon, e m ap di sa pou anpil moun. Gon seri de moun nou wè k adore nou, k adile nou. Oh mezanmi, se, ou konn poukisa? Se paske tu es miséreux. Paske tu es miséreux. Lè w ap pale avè yo, ou toujou ap plenyen. Mezanmi, timoun yo sesi, mezanmi, m pa kapab, mezanmi, lavi a sesi pou mwen, etsetera. Ou toujou ap kriye, ou toujou ap plenyen. They love that. They gonna love you. Paske se sa yo renmen, pou yo toujou gen konsèy pou yo ba ou. Pou yo toujou ka lonje men ba ou. Pou yo toujou ka di se yo menm ki te fè pou ou. Pou ka toujou rele ou in emergency. Yo pa fasil renmen moun ki kanpe sou de pye yo, ki di, ok, let's move on. Moun ki strong, ki kanpe, k ap move on. Yo pa renmen moun sa yo. W ap wè yon seri de moun ki mizere, ki gon vi mizerab. Alò, se pa vi yo ki mizerab, non. Men yo tèlman fokis sou sa yo pa genyen, yo tèlman ap plenyen, ap kriye chak jou, moun nan vin mizere. W wè moun sa, w ap antoure de moun ki renmen w, cheri, paske they love that, they live with the drama. Kòmsi w ap feel yo avèk sa, avèk ta misère. Ok, kounye a yo gen rezon pou lè y ap pale de ou. Ah, mezanmi, pòdyab, bagay yo pa bon pou li non. Ou konnen, li pa gen kote pou l met timoun yo. Ou konnen, li da, da. They love you. Paske ou just, ou tu es miséreux. Demen, si Dye vle, kanpe sou pye w pou wè. Gen kòb pou wè. Kòmanse fè kò w bèl, sòti pou wè, y ap di w, ah, ou pa wè, ou pa sesi, ou pa sela. Ah, piga w fè sa pitit, piga w sesi, ou deja konnen, ou pa gen mari, ou pa gen pitit, ou pa sesi, ou pa se lòt bò. That's what they like. That's what they like. Pou yo ka toujou al pale de ou. Mwen se pou yo di, oh, ou pa wè entèl, oh, pitit. Mezanmi, ba, yo pa ta janm renmen sitiyasyon chanje. Menm lè w wè y ap di w, m ap ede w, m ap manti. Manti. Ou wè le pli souvan, tip de moun ou wè ki toujou la pou ede moun. Depi ou wè ou bezwen yon bagay, se yo menm ki toujou la pou kouri anvan. Ou, mefye w de moun sa yo, mefye w de moun sa yo, mefye w. Ou wè lè moun sa yo? Fò w ta preske mouri, fò fyèl ou ta pete pou w ta pran èd nan men moun sa yo. Men, moun ou wè depi ou gon pwoblèm ki toujou kouri la pou ou. Moun ou wè gon pwoblèm, se yo menm ki toujou ap vle rann ou sèvis. Yo toujou, eh! They don't do it for you. They do it for the credit. Yo gen aparans bon moun, paske yo toujou disponib, yo toujou la. Kèlkeswa sa w ap go through, yo la. Yo preske poto. Eh! Pa tout, men most of them. Yo gen aparans bon moun, but they not. They not doing it for you. They do it for the credit. Y ap build case pou ou. Demen si Dye vle pou ou pa ka leve tèt gade yo. Mwen menm cheri, te mèt se ou menm lè m t ap grangou, te ban m yon pen. Otomatikman ou cross the line, m ap di w alo lanmerd. Yes, m ap di w li. Yes, ou te ban m yon pen, ou te tiye vè nan vant mwen, but ou put sa pa ba w dwa pou cross the line. Ok? Ou menm otomatikman yo fè w sa, yo son bagay psikolojik yo fè pou ou. Se kòmsi ou vin yon esklav yo. Rekonesans ou gen anvè yo vin yon esklav. Yo ka fè w sa yo vle. Yo di w sa yo vle. Ou vin santi w pa ka reponn, ou pa ka reyaji paske yo te ede w. Not me. Lè m te gen bezwen, Bondye te mete w sou wout mwen. Se konsa tou, lè w gen bezwen, Bondye ka mete m sou wout ou. Se yon bagay ki vice versa. Otomatikman, m avèk tout respè, depi w cross the line, m ap kase met nan men w. Yes, m pa rete avè w. You give me a help, men m pa rete avè w. Ok? M pa rete avè w. E sa fè mwen, I try to do everything on my own by myself. So, m resi rele w pou èd, konnen m prèske mouri, konnen fyèl mwen ap pete. E that doesn't give you the right to cross the line of my life. Avèk tout respè, ou ede m, ou kòmsi ou fè depo lakay mwen, lè w gen bezwen tou m ap la. M gen dwa pa pwokire w menm tip de èd. Gen moun ki bezwen èd fizik, monetè, gen moun ki bezwen moun ki pou pale avè l nan moman, tout tip de èd konte. Men you don't cross the line. Depi w cross the line, m ap met nan men w. Ou menm, avèk videyo sa m fè a, gade alantou w pou w wè. Ou menm tou ki sibi yon seri de bagay nan bouch moun, sonje ti mango a. Se sou mango mi yo voye wòch. Ok? Rete mango mi sa. Paske w otomatikman w tounen mango vèt oubyen yon mango pouri, pa gen moun k ap leve zye gade w ni an byen ni an mal.